cheri. Mwen bay, cheri, mwen bay. Yo, mwen bay, de talè, mwen bay la. Mwen bay, cheri. Mwen, men se mwen m la, m ap ranse avè nou. Men m gen bagay, madanm m ap prepare manje pou mwen, lè m gen manje, m al manje. Kote la, bebe, bebe, paske m pa konnen w pa konn sa byen, bebe. Cheri, oh, m te swaf, m menm cheri nan ti dlo. Cheri, m te tèlman swaf, papi. Vini, bebe, vini, vini, vini. Vini, cheri. Ou pral fè m jete ti dlo a byen. Ah wi, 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 ok, ou di m, ou di ki sa la? Cheri, pa pè, ou pa bezwen pè, menm lòt, ou pa bezwen pè, bebe. Vini, cheri, chita. Papi, ou vle ji? Ou vle dlo? Oh, se bon, bon ti dlo, cheri. Wi, ok, dakò. Ba l bwè ti dlo, papi. Kraze mizè. Mesye a byen banm sèvis la. Cheri? Bebe. Men. Papi. Mwen tèlman swaf, oh boo. Cheri. Ok, bebe. Mwen te swaf anpil, cheri. Ou pa cho, bebe? Cho, bebe. Retire sa, papi. Mwen mache nan fil, so. Cheri, pa cho, bebe. Cheri, ou pa fè m ti dlo a pou fè m jete pa dat, bebe, men. Yo. E rive, m pral fè w. Sa son rive l pral ye. Tèlman fè m voye, papi. Bon ti dlo, cheri, son rive. Ah! Sa di m la, bebe? Oh. Ban m di w yon bagay, ou toujou ap pran pòz flannè w. Si yon jou bare madanm ou a yon nèg, sa w ap fè? Reponn kesyon sa a avan ou, si w ta bare madanm ou. Mwen, m ta bare madanm mwen a yon nèg, papa. Ou konn sa m ap fè? M ap annik pran fanm nan, m di baz, rete a grenn plim ou epi m ale a madanm mwen. Sa sèlman m t ap fè. E ou, Maestro, sa w ap fè? Se bon, bèl ide. Mwen menm, zanmi m, men sa m t ap fè. M t ap frape pòt la, m di zanmi eskize wi frè m. M pran madanm mwen, m vire do m ale. E menm ba m t ap ba misye wi. M pral nan diskisyon a nèg la poutèt li pran grenn plumen. Sa k pou di son grenn plumen l pran de jou bare l la, e pa jou a non frè m. Jou m wè li m konnen frè m. Jou w wè li ou konnen, e ou menm sa w t ap fè? Monchè, m p ap ba w manti, si m wè madanm mwen a yon nèg, ou konn sa m ap fè? M ap veye l nan lari, m fout yon sèl kout ti boulèn. Nèg ki bò yi? Oh, nèg ti gwav, for life. Bon, Papi Dje, ou menm, ou wè janm reponn mwen menm. Mwen m t ap bare nèg la, madanm mwen, m t ap annik parèt anndan, nan pandri a, m pran tout rad blan m yo, m t ap di baz, pa siye grenn ou nan rad blan m yo non frè m. Non, misye son vrè flannè, tande. Bal nan mi pa nèg pou fanm. Papi Dje, m ale, tande, papa. Mwen, ale n ale, mwen m ap rete frè m. Oh, cheri. Hey, e tout sa bagay sa w te pote? Hey. Cheri, ou dous anpil. Mon cheri, m te swaf ou. Ah, se bon, cheri. Ti dlo a, oh, ti dlo a byen desann, papi. Kilè w vin ban mwen lòt bagay konsa ankò? Cheri, mwen konnen, ou konnen m pa ka vin la souvan akoz de mesye a. Ah, cheri, sa fè pou mesye a, li pa menm bay bon sèvis menm. Ah, sa, cheri, men si w renmen m tou, ou konnen fò w pwoteje lavi m tou, cheri. Ah, cheri, toujou ban m ti sèvis mwen, tande. fòs bagay sa nan frijidè la? Cheri! Papi! Cheri, sa m ta di w la? Sa w fè la ou menm? Kiyès ou ye? Cheri? Ah, shit, man! Woy, genlè nan rèv m ye. Cheri? Ah, men m te di w non, m te di w non, men, m te di w non. Woy, m pa konn mesye a non, kiyès ou ye? Frè m, nan kay m ap redi peye a. Nan kay m ap redi peye a, baz. Baz, m te di l non, baz mwen. Kiyès ou ye, frè m? Kiyès misye ye? Bebe, nan rèv wi. Kiyès ou ye, frè m? Baz mwen, Kosidje, Kosidje, baz. Kosidje, sa, kiyès ki Kosidje a, frè m? Ah, Kosidje, baz mwen, atis m ye, men. Atis ou ye, avèk ou vin fè atis la. Men sa w vin fè la, m pa konn. Woy. Koukou Kosidje, kiyès ki Kosidje a? Ah, m fè plizyè mizik, men, ou ka konn tande yo, men. Kote sa soti? Ou fè plizyè mizik, m ka konn tande yo. Oh, shit, men, ah, wè koze, men. Yo m fè fon mizik, di, My girl is beautiful. Pou my girl, ki mizik ki rele My girl is beautiful? Fè jije, jije, ou ka konn tande bagay, jije m byen fò. E vre, ou menm ki fè mizik sa yo? Mwen, mwen, mwen. Woy! Oh, oh! Se entèprete m prete, on sèl mizik m konn mwen. Lè m fache, m vide. Yeah, mezanmi, wè jan n tande a la, Kòsidje gentan pran bal. Konprann? So, se konsèy sa m toujou ap bay tout ti jèn. Ou ka toujou frape on fanm, wi, men pa al lakay li. Konprann? Wè manmzèl la, e dènyè fwa manmzèl ap pran dlo nan frijidè, paske manmzèl ap mouri tou. Manmzèl mouri tou. Gade, lakay mwen an, l ap pran ti dlo pote bay Kòsidje. Wè nan vè m konn bwè a. Gade. Gad bouch misye nan vè m achte a. Nan vè m achte a, gad bouch misye. E dènyè fwa misye bwè dlo tou. Konprann? Dènyè fwa misye bwè dlo. Gade. Ap retire rad sou misye. Alon bèl jakèt sou li. Mwen menm tou. Se te dènyè fwa m te antre lakay la, paske e nan prizon m pral fini. M konnen m pa t gen dwa tire misye, men. Lè on nèg renmen on fanm, ou damou on fanm, e pa on mens afè l ye non. Nan kay m ap peye a, ki nèg ki pa t ap fè menm jan avè m? Men, gade. Antouka, djakèt misye a te byen fè m byen. Gade, wè. Gad djakèt la sou mwen. Nou wè djakèt la? Gad djakèt la. M alèz pou m met djakèt misye a. Konprann? Wè la, met djakèt mwen, m pull up anndan. Gade, la bouda l nan cho. Nou wè jan fanm rizyèz, li te gentan pa t konn nèg la. Li te gentan pa t konn nèg la. M pa konn mesye a non, kiyès ou ye? Wè jan l kwoke misye. Wè jan l te kwoke misye, epi l di l pa t konn nèg la. Gade. Antouka, madanm mwen gon bèl bouda. Misye te vin pran yon kout dan. Menm pòt machin li pa fèmen. Pou l al. Misye ap di se Kostidje, se Kostidje li k fè my girl is beautiful, jije m byen, antouka m pral jije w la frè m. Mwen menm, on sèl bagay m konnen mwen menm. Lè m fache, lè m fache, fache m vide bal, lè m fache bal m vide sou vagabon. Wè, Kostidje pap janm, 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 janm fè sa. Yes. M ap salye chak grenn fanatik ki toujou rete fidèl ansanm avèk mwen, chak fanatik k ap sipòte m depi lè m te fèk kòmanse jiska jounen jodi a. M ap di nou mèsi pou sipò nou, mèsi pou tout sa n fè pou mwen e pou tout sa n ap kontinye fè pou mwen. E m fè ti videyo sa la, se jis pou m ka remèsye nou, paske n fè yon pakèt, yon pakèt, yon pakèt bagay pou mwen. So, se nou k pou di m sa m fè pou nou. Mwen, sa m fè pou nou, m pa konnen l. So, se nou k pou di m sa m fè pou nou. So, anpil mèsi avèk tout moun ki toujou ap ban m yon mesaj dankourajman, ki toujou ap di Papi G, ah, ou fè m griyen dan, m te nan tèl pwoblèm, se lè m gade w, tèl bagay, tèl bagay, tèl bagay. Mesaj sa yo toujou ankouraje m. Ou konprann? Sa yo toujou fè m plezi. So, m toujou renmen jwenn jan de mesaj sa yo. Yo ankouraje travay la. Mèsi paske w toujou pran san w pou pataje travay mwen yo, pou kòmante. Ou konprann? Sa toujou fè m gran, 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 gran plezi. Chak lè m ale ou kite yon kòmantè pou mwen, ki kòmantè a ankouraje, kòmantè a ban m yon fòs pou m kontinye fè sa m ap fè a. Lè ou ban m like lan, li fè m plezi anpil, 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 anpil. M ap di nou mèsi, kontinye sipòte m. E pa bliye follow m sou tout rezo sosyo yo. Sèjousi m trè aktif. M trè aktif, nou wè m lage anpil sketch pou nou. N ap wè m sou Facebook la, m ap lage pou nou. M sou Instagram, m ap lage pou nou. M sou YouTube, m ap lage pou nou. E sesi m toujou lage different video. Konprann? Nou ka wè sou Instagram gon video diferan, Facebook gon video diferan. Gen video m lage sou Instagram, m pa lage sou Facebook. Gen video m lage sou Facebook, m pa lage sou YouTube. So, m ap mande nou follow m tou lè 3 kote yo. Swiv mwen sou Facebook ki se Papi G, sou Instagram ki se Papi G Nèg Nen an, E sou YouTube ki se Papi G Nèg Nè a. Epi tou swiv mwen sou Twitter tou, se Papi G Nèg Nè a. Mezanmi, mèsi pou ankourajman nou, mèsi. So, san nou menm m pa t ap sa m ye jodi a la. Sa fè m anpil plezi. M ap toujou di nou, m renmen nou anpil, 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 anpil. Mèsi tout fanatik mwen yo. Mwa! Mèsi pou pataj ou. Mèsi pou kòmantè ou yo. Mèsi anpil, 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 anpil. Kontinye sipòte m, kontinye pataje, kontinye kòmante. Yo, fè djòlè pou atis ou.